Men poukisa ou bezwen itilize browser Samsung nan ki rele Samsung Internet. Pa egzanp, mwen klike li, entènèt la, epi si mwen gen vèsè sa, si mwen gen website sa ki pale de vèsè du jour la, epi mwen bezwen li l, mwen klike sou twa ti ba sa, epi mwen klike Read Aloud. Le verset du jour en images. Lundi 6 octobre 2025. Retrouvez chaque jour un nouveau verset biblique en images sur M-Bible. En un clic, partagez la photo à vos amis via Facebook ou par email. Vwala, donk li li tout website la pou ou. Kounye a la, si m bezwen fè rezime website la ki ouvè devan m nan, mwen klike bouton sa ki se bouton AI lan, epi answit mwen klike Summarize. Donk, sa se rezime vèsè a li fè pou ou la. Pa egzanp, si mwen bezwen gon lòt bagay m ka enstale sou li ki rele ad blocker. Ad blocker a, se si w pa bezwen, ou konnen lè w ap gade YouTube oubyen ou sou Google epi gon pakèt advertising y ap pase ba ou, eben, ou enstale youn nan sa yo la, epi l ap bloke tout advertising pou ou. Yon lòt bagay website sa oubyen browser sa pèmèt ou fè, pa egzanp, si mwen ale sou YouTube, m bezwen tande yon videyo pandan ke videyo a ap jwe an background, ebyen, m ale sou videyo a, m klike l, li ap jwe. Èske w te konnen Mwen minimize l. Kapab kreye imaj, ebyen sa w fè, Epi li still ap jwe pa anba. Pandan m minimize l, li still ap jwe pa anba. Si m bezwen tounen sou li ankò. Pa egzanp, si m ale nan istwa, mwen te gentan. Si m bezwen tounen sou li ankò, mwen klike l, epi li ouvè. Sa ke Google li pa ba ou posibilite sa. Vwala.